Ayayay, Gras a Kay Trezò. Gade, gade, mesye, mesye avè nou la, ti mesye Vètis la avè nou la. Silvouplè, kòman ou wè bann nan nan moman la? Bon, bann nan ap byen bouje la. Nou apèn nan estasyon Pòdepè a la. Zo reken. Wè, e nou konnen bann sa a se yon bann ki toujou pa anpil moun. E di moun yo kòman ou wè foul la, entansite a? Entansite a tèlman move, se yon lòt bagay. Si w wè m klere konsa, se Kay Trezò. Kay Trezò ki klere zye yo. Ki klere m konsa. Ebyen nou nan bann nan la, donk yon pakèt moun avè nou, nou gen Ti Patrik la. Ti Patrik, kòman l ye? Nou la, nou la, nou gen anpil moun ki fè deplasman, moun ki soti Okap, moun ki soti Pòdepè ki vin asiste Zo Reken an la. Jodi a la, nou live, n ap gade bann nan, Zo Reken pa gen pou li, nou chanpyon cheri. Nou menm, de bèf. Nou gen tout jwè yo la. Tòven, m salye Tòven, se moniman. Yo di bann nan pa gen son Tòven, nou aksepte bann nan pa gen son. Men, bann nan pa gen son men toujou gen plis moun ke tout bann. Ou konprann? Ok, tout moun k ap danse bann nan se egare nou ye. Mwen m se yon egare. Nou danse bann ki pa gen son. Mwen m aksepte nou danse bann ki pa gen son. Sa vle di pa gen son w ap danse? Wi, nou pa gen son n ap danse. Egare nou ye. Egare nou ye. Egare nou ye. Moun yo k konprann yo di nou pa gen son, egare nou ye. E vwala, e konsa, e n ap fè l. E n ap mache e pale avèk kèk moun nan bann nan. E n ap gade nou wè bann nan k ap jwe la, pakèt moun. E jan ke nou wè l la, li pa lòt se Zo Reken.